Bonjou, bonswa avèk tout moun k ap swiv mwen sou chanèl mwen an. M ap di tout nouvo abòne m yo mèsi e tout moun ki toujou la avèk yo, avèk mwen yo, yon gran mèsi. Mèsi avèk tout moun ki fè m rive a 755 abòne. M vrèman renmen nou e m fyè de nou. E Haitian Pearl ap di ke li renmen nou e mwen fyè de nou. Jodi a mwen vin fè pataje yon ti videyo ansanm avèk nou. E m vle fè nou konnen, m ap pale avèk, m konnen m pral pale avèk, whatever, kit ou te marye, kit ou pa t marye. Paske m konnen tout fi gen mennaj, tout mennaj konn devni maryaj. Madanm, ok. E jodi a mwen vin di nou konsa, piga nou janm dòmi fache lè nou nan kont avèk mennaj nou oubyen mari nou. Ou konprann? Nou gen dwa gen yon ti pwoblèm, epi nou te gen dwa gen yon gwo diskisyon, gwo pale anpil, bla bla bla, epi nou pral dòmi, oubyen nou te rankontre, oubyen nou pral separe, nou chak ap fè wout pa nou. Avan nou deplase, piga janm deplase san nou pa rekonsilye. Se yon gwo konsèy wi m ap ba nou la. Nou ka pa konprann li, men se yon gwo konsèy. Piga nou janm deplase san ke nou pa rekonsilye. Non. Ou pa ka gen mari nan kay avèk ou, li te nan kont avè w, epi ou pa fè manje pou li, qu'est-ce que ça veut dire, hein? Ou pa lave pou li, ou pa fè manje pou li, ou al dòmi nan menm kabann avè l, ou pran yon bò, ou ba l yon bò. Qu'est-ce que ça veut dire? E pa mari w li ye? Okontrè, lè nou nan kont, nou fache, nou fache avan w dòmi, ou sipoze di cheri sorry, m pa vle sa rive jiske, m pa vle sa rive lwen. An nou rekonsilye cheri, nou pa ka dòmi fache. Whatever, menm si se te nèg la ki te gen tò, menm si e ou menm ki gen rezon, ou pran tò a kòmsi w di cheri, nou pa vle, nou pap dòmi fache aswè a non. Mwen menm m pap dòmi fache avè w cheri. Degaje w pou nou byen. Ou pase men nan kou nèg la, ou anbwase l, ou konprann, ou sere l, epi avan w dòmi, nou rekonsilye. An! Li nan kont avè w, ou moute kabonn ou pou yon bò, ou ba l yon bò. Cheri, e lèse w ap lèse, e kòd w ap ba l pou l ale, tande cheri. E pouse w ap pouse do l, tande cheri. Pa janm fè sa ankò. Piga janm fè sa nan vi w ankò. Ou nan kont a mari w, ou moute ka, ou pral dòmi, ou pran yon bò, ou ba l yon bò, ou separe kabann avè l, e bon w di l ann kite. Ou mande l kite. M di w mande l kite. Depi w fè sa e kite w mande l kite. Kòman pou w fè nan kont avè l epi pou w deplase, ou pa menm di l eskiz, ou pa di sorry baby, an nou rekonsilye, ou moute kabann ou, ranje rad sou ou, dòmi dòmi w, mete gwo, gwo pantalon jean ou sou ou. Okontrè se lè sa pou met ti tèt bagay ou konnen k ap kale ti kwis ou pou fè kwis ou bèl. Lè, ou konprann? Pou fè nèg la wè pou. Lè sa e li menm k ap mache anba pou l vin mande w eskiz, pou l di sorry bebe, pou sa m te fè w la m p ap janm fè l ankò non cheri, padone m bebe. Fò w fè nèg la aprann di w padon. Ou konprann? Pou aprann nou, pou lè w gen mari w pou aprann li di w padon, lè l fè w yon bagay, se pa lè w joure l avèk gwo kout betiz w ap di l gwo mo, gwo sesi, gwo se lotbò, gwo tèt sesi, gwo tèt se lotbò. Ou konnen li pral tande w non cheri. Se ak ti pawòl dous nan bouch ou, konprann? Ak bèl ti koze nan bouch ou cheri, avèk bèl ti pawòl sa yo k ap fè mari w mande w padon. Ou konprann, menm si l fè nenpòt bagay, ou toujou bese w. Pa monte cheri. Pa monte. Ah! Si w monte, se dife w limen wi, ou pa konn sa? Si w monte, dife w limen. Depi w moute lè mari w nan kont avè w, se dife w limen. W ap fè l met dife nan kay la, ou eksite l. Gason pa janm kite pou fanm. Lè w wè l ap pale, kite l pale. Lè w wè l ap pale, kite l pale. Oh oh. An ou wè l ap pale ou menm ou pral pale tou? Si mari w ap jou ap di w betiz ou pa reponn li, se pa paske w pè l non. Non, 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 se pa paske w pè l. Paske ou konnen gason gen pi gwo tansyon pase fanm. Lè w tande yo moute, yo moute, yo moute, yo moute, ti bebe gason ye, tande cheri. Ti bebe! Ti bebe! Ti bebe! Gason se ti bebe. Kote w voye l e lè w ap mennen l. Non, menm si w wè l ap pran pòz gwo ponyèt, gwo gòj, gwo sesi, e bebe l ye devan fanm. E jan w pral trete l la. Se jan ou menm fanm nan w pral trete l la ki pral fè l tounen ti bebe a. Men si w konnen w ap trete l an lyon, w ap fè l vin plis lyon. De lyon pa ka ret ansanm. On lyòn pa konnen. W ap fè gwo kòlèt, gwo towo, gwo fanm. Ou pral mache anba bouch mari w, e kwè l ap detripe w a yon kout pye. Jezi! M pa ka ri non. Franchman m pa ka ri. M pa ka ri. Ou pral moute kòlèt ou, ou se gran fanm. Fè gran fanm non cheri ou k ap wè l. Fè gran fanm se ou k ap wè l. E chen pè l ki di w sa. Depi w ap moute gwo kòlèt devan gason e ou k ap wè l. Fanm pa konn. Ou pa gen menm ponyèt avè l, ou pa wè? Ou pa wè? Ou pa gen menm ponyèt avè l cheri. Pandan w ap moute sou li a, yon moman gwo san l lan pase nan tèt li, wè l pran w li vòltije w lòt bò, e pa sa l ta vle non, lè fini kè l ap fè l mal wi. Ou konnen lè l fin fè l la preta, kè l ap fè l mal. E pa ak tout san l li fè l. Men gen de gason ki konn metrize, gen ki pa konn metrize tou. Men, lè w tande moun nan, ou gentan konn bout moun nan, ou wè l ap pale deplase. Di sorry chéri bébé, calme-toi chéri, ou fè yon ti bizou pou li, ou leve ou pase men sou li, ou konprann. Ou fè l dous, ou konprann. Pandan w ap pase men sou li a, w ap tande l, hen, hen, sa m t ap di konsa, sa m t ap di konsa. Ou gentan tande l bliye tout sa l t ap di, okey? Se sa m te vin di nou jodi a, pa bliye abòne ak chanèl la, pataje videyo yo, kite kòmantè, Haitian Pèl fyè de nou e m renmen nou. M fyè de nou, I love you.